Hello guys, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mwen la li kòmanse fè nwa. M ap montre nou jan m penyen. Èske nou wè? Men kòman m penyen. Men kòman tèt mwen penyen. Èske nou wè l bèl? Èske nou renmen l? Ok, nou wè? Se konsa yo penyen. Se konsa yo penyen. Kòman nou ye mes amours? Sa fè lontan, sa fè kèk jou. Bon, pa twò lontan, men sa fè kèk jou. Sa fè kèk jou, kèk jou ke nou pa wè m. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a, se pou espesyalman medam mwen yo. Ok. Ban m di w yon bagay. Ou pa santi w fè twòp makak nan mache fè tenten pou gason. Ou wè lè w fè tenten pou yon gason, lè w fè makak pou yon gason, w ap mache fè kako sal pou yon gason, sa koz li fè plis betiz. Sa rann li fè plis betiz, sa rann li fè plis bagay ki pa fè w plezi. Se lè w wè pa voye ou gen bon tan, mache fè kako sal. Li ba w travay pou fè. Lè w fè jan de bagay sa yo, lè w fè bagay sa yo, sa rann li fè plis betiz. Lè w fè sa, w panse se sa k pral kenbe relasyon nan, se sa k pral fè li rete a ou menm sèlman, li atache avè w sèlman? Èske ou panse se sa ki pral fè ou sove relasyon nan? Non, se pa sa ditou. Ou tounen yon machann zen tout jounen nan mache fè zen, mache fè diskisyon an yon bann kote diferan. Poukisa w pa kreye tan sa a pou envesti nan tèt ou pito, ou envesti nan ou menm, envesti tan w nan ou menm, pran tan w, pran san w. Hein, poukisa w pa fè l pou ou? Ok guys, se tout ti videyo sa m te pote pou nou. Ok, jan nou kapab wè a, m vrèman renmen ti penyen an. M pa konn si nou renmen l tou. Pwochènman m ap vin avèk penyen an pi piti pou nou kapab, n ap pi renmen l lè l pi piti an. Men pou lenstan se konsa mwen te fè l. Ok, si nou te renmen l, n a voye di m. Ok, si nou te renmen l, men li. M kwè nou byen wè l. Se konsa. Se konsa l ye. Ok. Si nou te renmen l la, kite yon ti kòmantè pou mwen, like videyo a, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Ok, se te zanmi w La Belle Esther. N a rewè a la pwochèn. Dja, pa bliye mwen renmen nou anpil.